Dakò cheri, m ap tann ou. One love. Chè, men fanm nan prèske rive sou mwen la, frè m. Jodi a la, m pral byen frape l. Frè m, ti joujou, yon bèl moun tankou l mèt la. M pa ka pa renmen fanm sa a vre, m damou l. Sa vle di ke chak lè l di m l ap soti, se afè l l ap regle. Pa gen pwoblèm. Jodi a, tout sa ou te konn di m yo, m ap kenbe l a viv vwa. M ap kenbe l e m ap bat li, m ap fè l kite pèlen. M ap bat li. Pa gen pwoblèm. Waw! Chéri. Bagay. Kòman ou ye? Trè byen, cheri. Anfòm. Nou anfòm? Waw, ou vrèman bèl, cheri. Waw. Waw. So, m vrèman apresye w, jisteman ke m wè se ke ou pa ban m manti. Jan m te anvi sòti avè w, cheri. Ah ben, apa n ap sòti jodi a. Ah, chérie, je t'aime. E se kòmsi se de jou an jou, Di ap korije dè zerè ke l te fè nan ou. M santi sa wi. Ah bon? Ya, de jou an jou m wè w vin pi bèl. Men m pa kache di w sa cheri. Ou wè jodi a, se pi bèl sòti ke nou te kapab fè nan vi nou. Ou wè jodi a, ou p ap pèdi sòti sa a ke nou n ap fè jodi a. Sitou ou di mari w lan se yon mawozo ke l pa ka fè anyen, li pa ka fè menm 2 minit. Jodi a m pral met nan bòl ou cheri. Ou pral fè m byen pase bebe. Baby, wè m ap di w sa, fò w panse sa m fè a, m pa fè l pou nenpòt moun non. Si m pa t renmen w, m pa t ap janm fè sa. Ou wè m ap sòti la, se kontwòl nèg la tèlman ban m kontwòl, se yon fason m fè pou m echape. M espere m pa regrèt sa m ap fè a, bebe. Non, pa gen pwoblèm cheri. So, ou p ap regrèt. Sa n ap fè, nou prale? Wi, ann ale non, paske misye k ap mennen m si m ap sòti la. Ey, kote w pral la? Oh. Kòman kote m prale a? Kote w prale? M ap sòti. Desann moto a rapid. Se kwa sa? Desann moto a, m di w. Ki dwa w ap pati, ou leve maten an menm di w pa di m sa? Tout kote m prale pou m di w? Wi, fò w di m sa, paske m se mèt ou sou latè. Kòman w se mèt mwen? Bondye w ye? Wi, m se Bondye w sou latè. Ah bon? Fò w di m sa. Pa e madanm mwen w ye, fò m gen kontwòl ou. M pa t konn sa. Wi, fò m gen kontwòl ou. Ay, tout sa ou te konn ap di m yo, se verite, jodi a m kenbe yo. Kisa ou konn di w? Ou konn ap di w ap fè, ou gen moun sou mwen, w ap fè yon dal sesi sela pa sou mwen, m pa t janm kwè, jodi a m kenbe w. Ah, ou fè lòt moun konfyans plis ke madanm ou? Non, bon, sa w fè m la maten an la. Cheri, si w pa prale ankò, ban m kòb taksi a pou m ka ale. Gad fè figi miche vre non. An taksi w ap fè la? Gad fè figi l non. Sa m ap fè taksi m ap fè wi frè. Peye m taksi a pou m ale silteplè. Sa pou l ale menm wi. Oh, sa m bay pou depi talè ou kanpe w ap pale ansanm avèk mawozo la la. Kòman sa w di m la? Ou di m mawozo? Ala nèg frekan konpè. Ou frekan anpil wi baz mwen pou w di m mawozo. Frekan w frekan ki fè w di m mawozo. E se madanm mwen ki ka pèmèt ou ki fè w ka di m mawozo. Frekan. Pa sou avè m. Fè kwa sou bouch ou. Ann ale. Hey! Sa mwen la. Anmwe! Anmwe! Bon piten, sa w fè la? Cheri. Ou fè kòmsi w ta pral rale zam. Ah, Ou gen zam sou ou? M pa gen anyen non, cheri. Ou wè milòv manke fè vakabon tiye m. Men ban m di w, men, ou payas konsa men, w al bay avè l. Ban m di w, on moun pa ka gen on bèl moun tankou l nan men l konsa epi l payas konsa. Mezanmi. Anmwe! Anmwe! Mawozo. Cheri, sa w panse? N a prale?